Bezwen kout men a lekòl sa pou fòme jèn yo. Se yon lekòl ki konstwi deja, men m bezwen ba yo fòmasyon pou yo konn kondwi traktè, pou yo konn kijan pou yo leve yon pàn kawoutchou. M bezwen make sure fè lekòl sa fonksyone. M Vwala, e madam, mesye, zanmi entènot, la e nou avèk doktè Bertrick e nan plèn nan, e kote ke l ap mache vizite jaden yo ki nan plèn nan, madam, mesye, n ap gade, nan plèn nan avèk doktè Bertrick ki la, se sa, l ap vanse, e nou gen plizyè moun ki avèk nou, nou gen plizyè agwonòm ki la avèk nou, e nou gen Gade, Rodney, silvouplè, ranmase fim yo non bay mwen. Pa kite yo nan tè a. Silvouplè, ranmase tout fim yo pou mwen, mete yo nan, mete akote a moto a. Chak fwa m wè w avèk nou, m panse ke nou Relanse, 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 relanse. Relanse, pale, pale avè yo. Oh, wow! Michel vizite gabyon avèk nou tou, li wè kisa n ap bezwen, ki kantite wòch ke n ap bezwen pou gabyon an rive nan finalite l. Sa pèmèt nou konsa, nou di fòk nou desann nan plèn nan pou nou wè kòman sa ye. E li te gen pwojè pou l vizite pon Twòplen an tou pou l wè kòman bagay yo pran ye a sou pasaj la. Paske ou konnen. Amenajman plèn nan se li ki prensipal sousi an. Paske kanal la, kote l ploge a, se dlo a l rantre. Men gwo travay la, se nan plèn nan li ye. E se lè nou jwenn rezilta travay plèn nan, nou mèt konnen ke nou ka kòmanse pale de endepandans nitrisyonèl nou, kote vrèman nou ka bay tèt nou manje. Men se sa wi nou ye. Epi se sa nou bezwen. Ou fè twòp tan ou pa vini. Ou gen rezon. Ou dwe vini pi souvan. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Men m kontan pou m la, pou m wè travay la. M vrèman fyè de pèp la. Wi. Nou konn sa n vle wi. Nou konn sa n vle wi men jwenn li an se kote nou pou n jwenn li. Konprann? Alekout, alekout. Kòm yon antreprenè agrikòl. Enben ok, vin amenaje l pou mwen tanpri, pou m bezwen l. Wi, kòm envestisè agrikòl e nan plèn Ba Maribawo, ki atant ou pou dlo rivyè Masak la? Bon, depi w ap chèche dlo, se pou w plante. Depi w plante, se pou w rekòlte. Depi w rekòlte, se pou w kreye richès. Donk, se yon demach 1, 2, 3, 4 ki mennen yon ale mye pou tout yon nasyon. Donk, pa gen jwèt ladan l, se sa k fè nou, se sa k fè se batay nou. Wi, donk, mwen menm m te konnen Jakito kòm yon moun k ap envesti nan agrikilti, ki gen dlo Jakito tou osi. Menm la, mwen gen ekòl teknik agrikòl, e mwen Jakito mansyone nan tout mi an, sa vle di e menm ekip lan, Ou wè, m pral di w, m pral fè yon kou, m pral fè yon bèl kou la. Paske ou wè dam sa a, si l di l ap ede m ak lekòl sa a la, nan peu de tan m konnen m ap bon. M bezwen yon kout men a lekòl sa a pou fòme jèn yo. Se yon lekòl ki konstwi deja, men m bezwen ba yo fòmasyon pou yo konn kondwi traktè, pou yo konn kijan pou yo leve yon pàn kawoutchou. M bezwen make sure fè lekòl sa fonksyone. M ba w responsab sa. Waw! Yon gwo responsabilite. Gwo responsabilite. E ni m pa prese paske m konnen w se moun lè w di wi se wi. Donk m ap tann repons ou. Senatè, kòman atis la ye? Atis la anfòm. Atis se yon bagay ki menm si w ap dòmi, menm si w leve, ou toujou atis. Donk m ap respire an atis. Ou konprann? Se yon djòb an plen tan li ye. Bon, e nou kwè ke nou t ansanm avèk senatè a? Non, non, non. E ban m di senatè a, e nan moun, anpil fwa, e kòm atis, jan nou pale a, e yon ansyen senatè, se pa, e pa, ou pa jwenn sa e souvan, e moun tankou yo fè chwa vin viv alakanpay. Kisa k fè chwa sa? Èske w satisfè de chwa a jiskaprezan? Ou wè nenpòt pyebwa ou ta renmen ap byen manje fwi ladan l, si w pa kè de rasin nan, sèke w sou blòf. Se rasin nan ki pou fè w konn si w ap jwenn fwi ki dous, ki pa gen vè, Men si w pa kè de kisa k ap fèt nan rasin nan, e rasin peyi Dayiti se seksyon kominal yo. Nenpòt moun ou wè k pa fè sa, ou mèt konnen ke se pase l pase manje mang, men l pa konn sa k rele vye mang. Donk li enpòtan ke tout moun konprann kisa sa vle di rasin. E lè w wè yon nèg tankou Toussaint Louverture pwononse yon fraz epi w jwenn ladan l rasin, ou mèt konnen ke se yon nèg ki konn sa l ap pale. Paske les racines profondes et nombreuses ke Toussaint Louverture ap pale yo la, se seksyon kominal yo. Si yo pa byen fonksyone, ou mèt tann Pòtoprens ap jan l ye la. Senatè, antan k ansyen òm deta, e y ap pale de revolisyon, sa w ka di nou enpe? Yon sèl jès konn vo 100 000 pawòl. M fè l deja wi, men mwen fè l ankò. Pou nou byen edifye. Mèsi. Dakò.